Kisa Atlético te atann menm? Kisa Atlético t ap tann? Ah, ou te fin elimine Barcelone jodi a la ou t ap tann nan al nan final. Hey! E sèl ou vrè fanatik Barcelone k ap konprann kòman jodi a la kè nou kontan. Yo, m pa t ka dijere eliminasyon Barcelone nan menm non. M pa t kapab dijere l, frè m. Menm videyo m pa t gen fòs pou m fè. Chak lè madanm mwen di ann fè videyo, m di a m pa kapab. Yo, se si se te yon ekip ki te elimine w la, men. Vye Atlético wi, men. M ap wè Atlético ap di konsa o li pa nan fokis sou Liga ankò, se mete ti jwè jwe y ap pèdi plizyè match paske yo fokis nan Lig dè Chanpyon. Enben kot Lig dè Chanpyon kounya? Anmweyy! Depi ekip yo se Madrid yo gen nan non yo, se sezon blanch. Ayy! Antouka la, wè 3 ekip ki rete yo la, kit sa bat, kit sa pèdi, kit sa sesi, sa sela, mwen m pou tout. Ou konn sa m vle di la. Kit, mwen m ta plis renmen Paris chanpyon, jis pou yo kapab wè ke se Mbappé ki pwoblèm nan. E m ta renmen tou, e m wè anpil moun ap di pou Mbappé ale, mwen m pa dakò bagay sa, paske fòk Mbappé rete jiskaske Real tonbe nan dezyèm divizyon. Paske si yo voye Mbappé ale, li pap bon pou mwen. Lè konsa Real pral bat, Real ka chanpyon, li ka pran triple, li ka pran tout bagay. Men depi Mbappé rete, l ap pi bon pou mwen. Lè Real tonbe nan dezyèm divizyon, m ap di mèsi Mbappé, paske travay w ap fè a pa yon travay ki piti, li vrèman bon. Ale non, di m non sa w panse nan kòmantè a. Mwen fanatik Barcelone, mete dife, mete dife nan kòmantè a.